Se kozan ki pa bon la menn, paske se kòb la ou te ka prete m yon ti kòb menn. Chè nèg pa gon goud non menn. Ah, ou konnen, se bon zanmi m te pou ou, tout bagay ap bon pou mwen. Chè nèg pa gon goud menm, yon goud nasyonal nèg pa gen non menn. E ou menm, bon, pa gon pèso m te kapab prete w non menn. Ah, gade sa w ka fè pou nèg la menn. Nèg pa gen kòb menn, non, bagay yo difisil menn, ou konnen moman sa nèg p ap travay menn. Wi menn, ou konnen nèg pa travay menm non frè m, nèg pa gen, nèg pa gon goud menm non nèg. Ah, ou konnen. Oh, bonjou cheri a, kòman w ye? Mwen anfòm wi menn, kòman w ye? Konnen menn, nou pa kab mande prete 1000 goud, sa 1000 goud ka fè menn? Hein? Non, se bon patnè m yo non, prete m 5000. Monchè, pran sa toujou menn. Sa e pa prete m prete w sa non, m fè w kado sa menn. M fè w kado sa. Bon, mèsi anpil toujou wi menn. Ah, m gen pou m ap prete w toujou menn. Men ou mèt prete m menm lè nan bon tan m ap remèt ou wi menn. Pa gen pwoblèm menn, ou pa gen pwoblèm non menn. Ou pa gen pwoblèm, sa pa anyen menn. Sa pa anyen. E paspò, w pa vle paspò tou? Non, paspò ka kite menn. M ka kontinye travay, lè m nan pwoblèm, w ap toujou prete m menn. Enben, pa gen pwoblèm menn. Ok, mèsi anpil wi mezanmi. Ti kòb la bon m ba w sa, 5000 goud la bon m ba w sa. Enben ok menn. Enben ok. M ale, m gen bay tonton moun la. An w ale? Enben ok, enben ok. Ok, bye. Mesye, gade yon pèd m fè mesye. Si m konnen sa m pa soti deyò a non mesye. Sa m ap di madanm mwen lè m rive. Menm ba misye lajan mesye. Sa m ap wè fè menm? Ah. Sèl fason ou kapab ede nou avanse avèk travay la se abòne, pataje, like, kite yon kòmantè. Jisteman pou kapab resevwa tout pi bèl videyo nou gen pou n poste.